Bonjou, bonswa, mwen se François Guiberto, nèg Okap, pitit Bondye a. Lè m di nou nou pa Ayisyen, nan tan n ap viv la, nou pa kwè. Nou vin pa Ayisyen ankò wi. Ban m poze w yon kesyon. Èske w konnen timoun ki fèt nan moman la pa konn sa k te rele anba rasin nan? Pa konn sa k rele kontredans? Pa konn sa k rele pyès teyat? Bon pou w di m nan 10 a 15 an ankò Ayiti ap egziste. Èske w wè kounye a la peyizan foli pou Pòtoprens ankò? Se al chache! Èske w wè moun lavil foli pou al andeyò ankò? Se al chache! Kisa al chache zanmi m? Nou rive yon moman nou pa Ayisyen ankò, bon nou pa renmen, nou p ap manje mousa manyòk, nou p ap manje tchaka mayi. Nou rive yon moman ankò pou m di, zafè Ayiti nan 10, 15 an p ap egziste ankò. Nou pa gen kafe nan peyi nou, nou pa gen kakawo. Kann pa egziste ankò. Se sa yo ki te fè fyète nou wi lè n te Ayisyen. Se sa yo nou te konn eksplwate nou t al vann nan peyi etranje wi. Kafe, kakawo, koton, kannasik. Bon m di nou nan 10 a 15 an ankò Ayiti ka pa egziste, gen nan nou k pa kwè. Enben kounye a la m tounen m ban nou rezon an nan 10 a 15 an ankò, wè sa k rele Ayiti a? Si Bondye ki anlè nan syèl la pa frape pye l atè sou lidè nou yo, sou atoufè nou yo, sou vòlè nou yo, sou blofè nou yo, sou kolon blan ki mete pye l sou kou peyi sa, l ka pa egziste. Kwè m si nou vle. Kisa n fè nan peyi nou pou n vann a lòt peyi? Sinon ke tiye moun, sinon ke asasine moun, sinon ke kidnape moun ki nan menm nivo ansanm avè nou. M ta renmen w di m sa fè bon lontan, lè bandi yo kidnape yon moun, èske se yon moun ki gen lajan vrèman? Ti machann diri, ti machann aleken, nèg k ap netwaye bay pye nan lari. Èske w wè nèg ki di w oke, yo se viktim nan peyi sa, yo pwente zam yo sou moun ki fè yo viktim? Yo pwente zam sou mwen, sou ou, ki nan menm nivo ansanm avè yo. Enben se rezon sa k fè m di nou nan 10 a 15 an ankò, Ayiti gen dwa pa egziste ankò. Èske w wè konpa pa kòmanse disparèt? Kounye a nèg la pale w de drip, nèg la di w rap. Men rap pa t pou nou non mesye. Kesyon drip la, kote l soti? Se nan lòt peyi l soti wi. Nou rive nan yon tan tout moun ta dwe kounye a la ap aplike konpa. Nou ta dwe fè yon fason pou konpa prale pi lwen. Non! Enben, kwè m si n vle ti mesye, kwè m si n vle mesyedam, nan 10 a 15 an ankò, Ayiti gen dwa pa egziste ankò. Si nou pa pran priz konsyans, priz konsyans lan pou n met tèt nou ansanm, pou n di sa yo vin vann nou an l pa pou nou. Priz konsyans pou n di sa blan pote ban nou an nou pa pran l. Priz konsyans pou n pa di sèlman n ap pati men pou n di n ap vwayaje. Vwayaje n ap fè 10 an 15 an pou n retounen Ayiti. Paske Ayiti pa pwoblèm nan, pwoblèm nan se nou menm. Pwoblèm nan se blan. M konnen sa p ap fè anpil moun plezi lè m di pwoblèm nan se blan. Pwoblèm nan pa mwen menm ansanm avè w ki nan klas ki pi ba, ki nan klas pòv la. Men yo fè n wè pwoblèm nan se nou menm. Yo fè n wè pwoblèm nan se Ayiti. Men ki pa sa vre. Ann pran ti priz konsyans. Jan moun Wanament kòmanse pran konsyans. Jan moun Fò Libète kòmanse pran konsyans. Ann kontinye fouye kanal kòm se kanal n ap fouye. Lè n fin fouye kanal, ann pa kite yo vin divize nou pou n pa travay. Ann kòmanse plante pye bwa. Ann kòmanse plante pye bannann. Ann kòmanse plante kafe. Ann kòmanse plante kakawo. Ann kòmanse plante kann. Se sa nou te konn plante pou n te eksplwate, pou n te vann ansanm avèk lòt nasyon. Se te zanmi w François Guiberto, pitit Bondye a, ti nèg Okap.